chak fwa m pral fè yon ti videyo. Konnen w dekouraje, m santi w abati. M santi w gen anpil kesyon w ap poze. Bese tèt ou kote w ye a. Otè a chante, li di souvan nou mande pouki. Souvan nou di poukisa l pa t pase pa yon lòt wout avèk nou. Poukisa se nan direksyon sa a li deside pase? Poukisa se konsa li deside fè l? Poukisa? Men, en toute chose, que le nom du Seigneur soit béni. Pòl ak Silas nan prizon enjisteman. Nan Ak chapitre 16, Labib eksplike nou nan le vèsè 25, pandan ke. Nan mwa fè bil yo peye. Depi w chwazi viv byen, fò w peye bil. Alright. Bye guys.